nap fè zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, mwen salye nou, non pa m se Dieufort Thelema, ou ka rele m Fòlò. Jodi a nou pote yon enfòmasyon, dizon nou vin montre w kòman ou kapab anrejistre pou w ka fè pati moun sa yo k ap resevwa yon afè de 600 reais ke gouvènman an li menm li te pwomèt pou chak moun ki p ap travay. Byen, e nan objektif e ke n pote tutoriel sa a, e nan ki objektif tou gouvènman sa a li menm li ap pwomèt kòb sa a. Se ke nou konnen avèk kowonaviris lan, e yo te mande pou tout moun rete lakay yo, e byen ke yo gen kèk moun ki pa respekte prensip lan, men e se sa yo mande pou moun rete lakay yo. Men nan gouvènman li menm li t ap panse, li wè ke gen anpil moun ki p ap travay. E moun sa yo ki p ap travay la, si yo rete lakay yo, kisa y ap manje, kisa y ap bwè? E se sa k fè yo pwomèt yon afè de 600 reais pandan 3 mwa. Sa gen 3 semèn de sa ke y ap travay sou sa. Men finalman, yo libere sit lan e yo libere aplikasyon an pou moun yo ka enskri e k ap jwenn posiblite pou yo resevwa lajan sa a. Se sa k fè nou vin montre w kòman ou kapab anrejistre. E si toutfwa ou menm k ap swiv nou, k ap swiv videyo sa a, ou gen fanmi w k ap viv Brezil, e zanmi w kèlkonk, n ap mande w pou pataje videyo sa a pou l ka rive nan zòrèy yo, pou yo ka anrejistre byen sou aplikasyon sa a, pou yo pa pèdi lajan sa a. Nou rete kwè lajan sa a ap itil yo anpil nan peryòd pandemi sa a. Byen, e avan nou montre w kòman pou fè sa, pa bliye si w se nouvo moun k ap swiv nou sou chanèl lan, enskri sou chanèl lan, e si se sou Facebook w ap swiv videyo sa a tou, e pa ezite like paj lan e pataje videyo an, e nou w ap ede anpil fanmi w oubyen zanmi w e k ap viv Brezil e ki pa konn kòman pou yo ta resevwa lajan sa a. Byen, mèsi, ann ale! Jan w ap gade l la, se aplikasyon sa a li menm ki se Caixa Auxílio Emergencial e ke yo mete disponib pou ka kadastra pou aplikasyon an. E n ap raple w tou kiyès moun ki ka kadastra sa y ap rele anrejistre, fè anrejistreman an, se moun ki pa t gen yon cadastro único. Sa vle di yon moun ki te enskri sou bous familyal, sa y ap rele bous familyal lan, ki te konn resevwa bous familyal oubyen ki te enskri deja nan zafè bous familyal, ou pa bezwen enskri sou aplikasyon an, paske li l ap ba w pwoblèm. E w ap wè, gen moun ki monte sou aplikasyon an, li kòmanse enskri, li ba l yon imaj ki fè konnen pou l verifye aprè 5 jou, se paske moun sa li menm li te deja enskri sou yon sit, e moun sa pa bezwen, alò, moun sa te deja enskri nan zafè bous familyal, y ap pran tout enfòmasyon sa otomatikman pou yo transfere l nan pa gouvènman. Moun sa li menm li pa bezwen bay tèt li pwoblèm. E lè lajan tonbe, nan dat l ap tonbe a, si moun sa a kalifye pou lajan an, y ap depoze lajan an pou moun sa. E aprè yo pral enfòme moun nan si pou l pran lajan sa, swa pa katon bous familyal li oubyen swa pa kont Caixa. Byen, e aplikasyon sa a, si w fin enstale l, w ap sèlman klike sou ouvrir. Lè w klike sou ouvrir, l ap ba w de opsyon, ki se yon opsyon ki rele Realize sua solicitação oubyen Acompanhe sua solicitação. Sa vle di, pou reyalize solisitasyon lan oubyen pou akonpanye solisitasyon lan. Byen, w ap klike sou sa reyalize solisitasyon lan. Aprè w fin klike sou Realize sua solicitação, epi w ap sèlman gade tout enfòmasyon sa yo, kiyès moun ki gen posiblite oubyen ki gen aksè avèk lajan sa a, l ap ba w tout nèt, ki moun ki pa gen aksè avèk lajan sa a, l ap ba w tout enfòmasyon yo la. Aprè sa, w ap seleksyone de kazye sa yo pou seleksyone ke ou deklare ou li tout enfòmasyon yo nòmalman e pou bay yo otorizasyon avèk tout enfòmasyon yo. Epi, w ap sèlman klike pa anba la, e kote ki make Quero continuar, epi ou klike sou li. Lè w klike sou li, l ap ba ou enfòmasyon pou mete non pa ou, CPF ou, dat de nesans ou, epi non manman w. Mwen pral ranpli fòm sa a byen rapid, epi m pral montre nou kisa ke li menm li ka bay aprè. Byen, lè m fin ranpli tout enfòmasyon sa yo ki se non pa w, CPF ou byen nòmal, epi dat de nesans ou, non manman w san erè, e pa anba la, l ap di w pou klike ke ou pa yon robo, epi w ap seleksyone ke ou pa yon robo. Lè w seleksyone ke ou pa yon robo, li ka ba w jeneralman, li ba w yon imaj. Pa egzanp la, li ban m pou m chwazi imaj mòn yo, kote m wè mòn pou m seleksyone yo. M ap seleksyone tout kote mwen wè mòn yo, epi mwen klike sou verifye la, li seleksyone kote ki te make ke mwen pa yon robo a. Aprè sa, m ap klike sou sa rele kontinye. Byen, e m ap klike sou kontinye. Lè m fin klike sou kontinye, la pral ban mwen pati pou m mete nimewo telefòn mwen an. E nan nimewo telefòn nan, m ap raple w, w ap ou sipoze chwazi ki ak ki konpayi w ap travay, si se Vivo oubyen Oi. Aprè sa, Vivo, Oi oubyen Claro. Epi aprè sa, w ap chwazi, w ap mete nimewo telefòn ou avèk 222 konplè. W ap met nimewo telefòn ou an. Epi w ap klike sou kontinye. Lè w klike sou kontinye, premye bagay la pral ba ou, l ap ba ou yon enfòmasyon pou l ba w, sa ap rele medya sa la, yo mande w konbyen ou konn genyen, e konbyen lajan ou konn genyen, medya sa la, epi se 600 reais. Si w konn genyen plis, ou ka mete plis, men konsèy mwen pou nou, chwazi 600 reais lan. Aprè sa, lè w fin chwazi 600 reais lan, l ap mande w sa rele aktivite pwofesyon lan. Si w pa wè l, w ap klike sou autre, outros, w ap chwazi outros, w ap fin chwazi autre. Aprè sa, w ap ale nan pati ki make, w ap klike sou kontinye. Epi, w ap ale nan pati ki make konbyen manm ou ka viv nan kay la avè w. E ou ka mete youn si toutfwa ou ap viv an fanmi, ou ka mete konbyen fanmi, men pa bliye l ap mande w nimewo CPF ou. E pa bliye tou pa mete moun k ap viv Ayiti, e se moun k ap viv isi ki gen yon CPF ki valid. Epi si toutfwa pa gen moun ap viv avè w, w ap seleksyone, w ap ekri 1, nimewo 1, paske yo mande w konbyen moun k ap viv avè w ki k ap enkli ou menm. Sa vle di si se yon grenn moun k ap viv avè w, w ap fè 2. Si se yon sèl, si se yon moun sèlman k ap viv nan kay la, w ap mete yon sèl. Epi w ap klike. E la li ka mande w adrès ou, paske de jou an jou li varye, li gen dwa pa mande w adrès ou, men si li mande w adrès ou, l ap mande w CEP ou, w ap mete nimewo CEP ou, l ap mande w nan ki estad w ap viv, epi l ap mande w si, nan ki vil w ap viv, l ap mande w riyèl ou, l ap mande w adrès ou konplè, w ap seleksyone yo pou mete yo nòmalman. Byen, aprè sa, w a prale nan. Lè w klike sou kontinye, l ap pral ba ou 2 opsyon. L ap ba ou opsyon kote pou mete, pou chwazi yon kont ki ke ou deja genyen, ki fèt sou CPF ou. Menm si toutfwa pa genyen, li ba w posiblite pou ouvri yon kont dijital. E si w pa genyen, w ap klike sou nan pati kont dijital lan. Si toutfwa w genyen tou, w ap klike nan pati ki make kont, yon kont ke w genyen nan premye, alò nan premye opsyon w ap klike sou li. Epi w ap klike sou kont dijital la si toutfwa w pa genyen, aprè sa w ap klike sou RG. Lè w klike sou RG, si toutfwa w gen pwotokòl, w ap bay nimewo pwotokòl la, w ap ekri li nèt jan li ye a. Si toutfwa se yon RNIE ou genyen, w ap mete nimewo RNIE a, oubyen si se RNM, w ap mete nimewo a, epi w ap mete ki kote ou te fè pyès sa a, e nan ki estad ou te fè l. Aprè sa, w ap klike sou kontinye. Lè w imedyatman w klike sou kontinye, la pral ba ou yon rezime de tout enfòmasyon ke w te deja pase yo. Si enfòmasyon yo yo menm son pou ka verifye yo si gen erè, e w ap verifye yo nèt. Si toutfwa a tout bagay kòrèk, si toutfwa pa gen erè, w ap klike sou konkli solisitasyon. Lè w klike sou konkli solisitasyon, men pa bliye koche kote ki make non lan, ki ke w deklare tout enfòmasyon w bay yo se vre. Epi w ap klike sou konkli swa solisitasyon, la l ap di w mèsi paske solisitasyon oksilyè w lan li deja an analiz. Byen, lè l di w sa, se ke tout bagay gentan fin oke, w ap sèlman tann dat lan avèk ki lè ke moun sa yo menm yo pral resevwa, jis pou ka resevwa lajan w lan. Byen, nan anndan aplikasyon an, lè w fèk ouvri aplikasyon an, gen yon kote ki make akonpaye, akonpaye swa solisitasyon. L ap tou ba ou, si toutfwa w klike sou li, ou ka, l ap mande w nimewo CPF ou, mete l, epi l ap pral voye yon kòd ba ou sou telefòn ou, lè l voye kòd lan, epi w ap ekri kòd lan, w ap ka verifye pou w wè èske w kalifye pou 600 reyay sa a. Byen. Mèsi, se te tutoriel sa ke m te pote pou nou, nou espere ke w satisfè, e si toutfwa gen kèk bagay ki pa parèt klè, ou ka kite kòmantè pou nou, paske nou menm nou la, nou disponib pou nou reponn ou tout kòmantè yo pou nou ede w nan fason ke nou menm nou kapab. Byen, mèsi, a la pwochèn, tchaw tchaw.